pou onore l e gade misye, sipòte misye nan tan maladi, nan tan sante, e renonse a tout lòt gason ki ta vin sou chemen w? Èske w vle atache avèk misye sèl toutotan nou de a ap viv? Wi, pastè. M ta pran gade misye nan je pandan m ap di sa. Pa kòmanse aprann gade m nan je. Amèn. Amèn. Marenn kenbe flè a pou li. Jojo kenbe madanm nan men dwat li. Pa men dwat ou. Ou pa konn men dwat ou? Ya men dwat. Good. Gade nan je. Parenn ba yo kenbe mikwo pou yo. Oubyen mete mikwo a fò ti desann la. Ya. Gade nan je. W ap tande sa m ap di, ou menm se pa gade vè lòt moun non. Sa vè sa afè koze w avè l ou vin regle aswè a. An piblik. Ou vin regle koze w avè l aswè a an piblik. Toutalè la a tou ou pral bo an piblik. Epi sa w tande a, jwèt lage. Ou konprann? A w ap tranble. M konnen nèg lakay yo konprann. Gade l nan je. Di, mwen menm Julio. Mwen menm Julio. Mwen nan moman verite a. Mwen nan moman verite a. Mwen pran ou, Louismène. Mwen pran ou, Louismène. Kòm madanm mwen. Kòm madanm mwen. Pou m genyen ou. Pou m genyen ou. Pou m sipòte ou. Pou m sipòte ou. Apati jodi a. Apati jodi a. E alaveni. E alaveni. Lè sa bon. Lè sa bon. Lè sa pa bon. Lè sa pa bon. Nan richès. Nan richès. Ou nan povrete. Ou nan povrete. Nan sante. Nan sante. Ou nan maladi. Ou nan maladi. Pou m renmen w. Pou m renmen w. Pou m chouchoute w. Pou m chouchoute w. Jiskaske lanmò separe nou. Jiskaske lanmò separe nou. Selon lòd ke Bondye bay. Selon lòd Bondye bay. M fè sèman sa aswè a. M fè sèman sa aswè a. Amèn. Amèn. Ou dakò? M kontan w pa t ap di, m kontan w pa t ap di non. Gade misye konn a se ou, li sot kenbe men w konn a se ou k ap kenbe men l. Ya. Sa gon senbòl ladan l, ou konprann? Kenbe w la. Gade misye nan je kounyè. Di mwen menm Louismène. Mwen menm Louismène. Aswè a Julio. Aswè a Julio. Mwen pran w. Mwen pran w. Kòm mouche mwen. Kòm mouche mwen. Pou m genyen w. Pou m genyen w. Pou m sipòte w. Pou m sipòte w. Apati de jodi a. Apati de jodi a. E alaveni. Alaveni. Nan lè sa bon. Nan lè sa bon. Lè sa pa bon. Lè sa pa bon. Nan richès. Nan richès. Ou nan maladi. Ou nan maladi. Nan sante. Nan sante. Padon, nan richès ou nan povrete. Nan richès, nan ou nan povrete. Nan sante ou nan maladi. Nan sante ou maladi. Pou m renmen w. Pou m renmen w. Pou m chouchoute w kòkòt. Pou m chouchoute w kòkòt. A kòmanse di mwen di mwen. Mwen ka vin pou di. Mwen pè di sa. Jiskaske lanmò separe nou. Jiskaske lanmò separe nou. Selon lòd ke Bondye bay. Ke selon lòd Bondye bay. E m fè sèman sa. E m fè sèman sa. Amèn. Amèn. Misye kontan. Misye di, m gon fanm ki pran m. Ah, kote bag. Kote bag. Yon live espesyal. Fèmen zye w avèk nou. Dieu Tout-Puissant, Papa nou ki nan syèl la, o non de Jezi Kris. Nou desann byen ba devan w an siy dimilite, an siy de rekonesans, an siy de majestueux, an siy, alelouya, de grandè, an siy de mèt e senyè, pou n prezante devan w de ano sa a, Senyè, ki senbolize le contrat physique et aussi le contrat permanent entre deux personnes sa yo. Mwen deklare o non de Jezi Kris, kèlkeswa sa ki te kontrè, lespri kontrè, lespri de nwi, Papa, kontra nouvo sa a, li pral kraze tout lòt vye kontra ki te fèt swa legalman oubyen ilegalman. E nou poze sele sou yo menm. E pèse non sèlman de kè, men chak fwa yo va gade sa a, yo va respekte l. E m deklare pa gen anyen ni pèsonn ki kapab wetire l nan dwèt yo. Alelouya! E avèk sa, yo kondane pou yo viv. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, nous prions. Amen. Mesye Julio, non sèlman w sot pale, w ap fè aksyon toujou, donk ou pral pran bag sa, ki se yon senbòl daksyon, ou sele madanm sa, sa vle di ke ou genyen l pou ou nèt. Se ou wa a. Se ou k senyè a, se ou k mèt la, se ou menm k ap mayòdon an. Konprann? W ap bay madanm ou li, kounye a, pa pral di w sa pou di non. Priye pou li, sou li pou papa. W ap demele w, gade boubout ou nan je, di l, fè, w ap fè yon lòt koze a, se yon koze ofisyèl. Yon koze piblik. Wè, m p ap mande parenn pou kenbe mikwo pou w non. Sèt fwa si se mwen k ap kenbe l pou ou. Ann ale. Non, pa kenbe monchè. Gade dwèt madanm an. Gade l nan je pandan w ap mete bag yo nan dwèt li. Epi, w ap di sa k nan kè w. Gade, kenbe men l. Kenbe men ay. Kenbe men ay. Met jènjan sou monchè. Non, e pa vre, jènjan. Frisnel chéri. Oh my God. Jodi 14 sa. Kòmanse mete bag yo tou lè de. Jodi 14 sa. Rès la mete tou lè de. Se yon plezi pou mwen. Retire glove la, retire gan an. Ou pa bezwen fè kè w kase, rilas. Pran tan w, pran san w. Jodi a jou pa w. Ann ale, pale, kontinye pale. Jodi 14 la, se yon plezi pou mwen pou m mete bag sa yo nan men w. Mwen aksepte w pou madanm mwen pou lavi. Kèlkeswa pwoblèm, sikonstans ki ka rive nou, pou nou toujou rete soude. Amen. M te di w pa ta fè m wont, m konnen sa. Yeah. M konnen sa. Yeah. Mwen pas, ou konte sou pitit fi w la? Kounye a ou menm, M ap gade w. Ou pral pran dwèt a misye. Lè w wè yo pitit mwen yo gen mo tou wi. M ap kenbe mikwo pou ou epi degaje w gad misye nan je. Pa gen pè moun la. Epi make l di sa w gen pou di l. Ann ale. Pa okipe de pèsòn. Pa okipe de papa w ki sot remèt ou a. Li pa ka vin pran w la ankò. Ann ale. Julio chéri, jodi a. Antre bag la pandan w ap pale. M ap mete bag sa nan men w. Gad misye nan je. Kèlkeswa moun pa ka retire l o non de Jezi. Amen. Pa di non, wè yo piti, vin moute sou yo la. Wè sa l di w, epi l siye dèyè l wi, o non de Jezi. Paske se Jezi ki towo a. Se w pon moun ki vle vin moute sou yo m pa. Amen. An nou kanpe avèk nou. N ap mande pastè nou yo kapab asiste nou. Faustin, ou rete lwen, vini devan isi. Se Pierre, an nou mete ajenou. Mete ajenou. Kanpe avèk nou, silvouplè. Alelouya. Alelouya. Dye Toupwisan, Papa nou ki nan syèl la, o non de Jezi Kris, nou apwoche devan ou, nou se pechè, men pechè restore. Nou poze men sou Julio Joseph Généus Louismel, nan prezans Trinite aswè a. Nou desann le Pè, le Fils, le Sentespri nan mitan yo. Papa, nou deklare o non de Jezi tout am fòje kontre yo menm, kontre maryaj yo, yo san zefè. Papa, n ap mande w pran devan, ale tann yo nan fwaye a. Ale tann yo dans les jours du mariage. Ou avèk yo dans le jour du mariage, men Pè Sen al tann yo dans les jours du mariage. Nou deklare nouvo espri, nou deklare nouvèl fòs, nou deklare, alelouya, nouvèl panse, nou deklare, Senyè, nouvèl ide, nou deklare, Papa, nouvèl dimansyon, pandan yo pran lòt nivo sa nan lavi yo, Senyè, pandan y ap ekri lòt paj sa nan istwa lavi yo, Senyè. Papa, m deklare, alelouya, tout espri de nwi, alelouya, o non de Jezi pa gen fòs sou yo menm. Tout espri, alelouya, o Pè Sen ki kont le maryaj, tout espri de divizyon, tout espri de divòs, tout espri de separasyon, tout espri de mank de. enkonpreyansyon, tout espri de mank damou, Senyè, nou kondane yo nan fwaye sa a aswè a. O non de Jezi Kris, Papa. E konsa, Senyè, an retou tout glwa va pou menm. Mwen deklare, alelouya, se ou menm ki lanp k ap klere pye yo, limyè k ap klere santye yo, Senyè. Alelouya. Nan travay, nan lavil kou andeyò, lè sa bon, lè sa pa bon. Paske ou di, Senyè, nan pawòl ou, moun ki marye ap fè fas avèk anpil traka nan lavi sa a. Men Pè Sen, ou pa di y ap vini pou divize, ou pa di traka vini pou separe yo, Papa. N ap mande o non de Jezi ke yo viv lavi de chak jou, ke yo viv lavi maryaj, lavi an fanmi plènman, ke yo viv lavi an fanmi avèk jwa, ke yo viv lavi an fanmi, alelouya, nan espri shalom, shalom, mwen deklare espri de pè. Espri de pè, espri de sipò, espri dapui, espri datansyon, espri dafeksyon, espri damou e damou agape e damou ewòs, o non de Jezi, kapab demere nan mitan yo. E deja, Papa, timoun ke yo pral genyen, ou va fè chemen pou yo menm. Tout sa yo pral fè, elaji tèritwa yo pandan yo ansanm, Senyè. Tout espri egoyis, nou chase yo o non de Jezi. Tout espri egoyis, nou chase yo o non de Jezi. Papa, se kri kè nou devan w, sa nou priye w. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, nou priye w aswè a. Amèn. Amèn. N ap aplodi le Senyè pou yo menm. Maryaj. Good job. Good job. Ok, madanm chita. Madanm chita. N ap vini. Vwala, pandan pyanis la ap entone pou nou menm, n ap mande l kapab fè siyati. Mèsi. Kenbe madanm ou desann. N ap pral pase marenn la, parenn nan kapab siyen. Ok, w ap siyen la, w ap ekri non w. Foto bay moun Facebook. Vwala, medam e mesye, mèsi. Mèsi marenn, mèsi parenn, mèsi tout moun. Ann aplodi yo chodman ankò. Aplodi yo, aplodi yo. Yes, yes. Alelouya. Vwala, medam e mesye, nou beni non Bondye, nou di Bondye mèsi pou moman espesyal sa. E avèk pèmisyon ke misyon Legliz de Dye la Pwofesi envesti nan nou menm, e avèk onksyon ke Bondye oktwaye nou tou etanke minis òdone pou selebre maryaj, e answit avèk pèmisyon lèzotorite dè zil vyèj amerikèn oktwaye nou, donk nou gen le voulwa aprèmidi an, e pou nou deklare, padon, eskize m, paske. Nou genyen e privilèj, onè aprèmidi an pou nou deklare, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, e ke Mesye Julio Joseph avèk Madam Louismène Généus, apati de aprèmidi an, yo se mari e fanm, oubyen madanm ak mouche. N ap aplodi yo pou sa. E nou deklare sa ke Bondye, Trinite a, ini, pa gen pèsonn e ni anyen ki kapab separe yo, yo marye pou lavi. Amèn. E avèk menm onè sa a toujou, privilèj, nou gen, vwala, aksè aprèmidi an pou nou prezante ba ou menm e koup ki pi nèf nan lil Vyèj Amerikèn. Koup ki pi nèf. Jodi 14 out, nan lè sa, koup ki pi nèf nan lil Vyèj Amerikèn. Apati de jodi a, kèlkeswa kote w wè moun sa yo, yo marye. Kèlkeswa sa Julio genyen, fanmi Julio pa eritye ladan l. Kèlkeswa sa Louismène genyen, donk kounye a se afè yo ke l ye, se pa afè lòt moun. Donk, nou deklare yo mari e fanm e nou prezante yo ba ou menm kòm nouvo koup, n ap resevwa yo pou la glwa de Dye. Vwala, lefètke devan Dye, devan lèzòm, yo ini pou lavi, yo lib e ofisyèlman, jiridikman, legalman. Donk, Mesye Julio, ou genyen lwazi pou anbrase madanm ou an piblik. An piblik. Yeah. Degaje w, jwèt la nan men w. Bizou, bizou, bizou. Ba wè. Bizou. Bizou. Kale pa w, Julio. Moman pa w. Jodi a jou pa w. Sa m konnen. Mèsi, mèsi, frè Billy. Demen ta ou menm. Ke Bondye beni w.